Men tou annou gade, apre, m ap pase sou la kòm yon flash, men apre dram nan, èske pa t gen yon sòt de pè pou nou retounen, pou nou retounen nan... M panse si se te Bercy a ke m ta fè, m pa t ap fè l. I know, I know. Men si se te menm sal la, m pa t ap fè l. M panse ke, ban m di w, dan lavi, ou konnen lavi se yon sik li ye. Donk sa vle di ke, bon, nou tout nou konnen nou vini, ou konprann, wè pa wè fò n ale. Donk se pa nou k chwazi, ou konprann, anpil dèfwa se nèg anlè a, e kòl yo, ou konprann, kòl misye konn fè yo vreman konn pa alinye a sa ke nou menm nou ta renmen k rive. Donk se te vreman ekstwòdinèman trajik, ou konprann, sa k rive an. Men an menm tan, jodi an, ok, sa vle di ke ou blese, ou tonbe, ou ajenou, men an menm tan tou, fòk batay la kontinye. Donk m panse ke jodi an, imajine w, ok, nou fè Zenith lan le 11 jen, ok, e le 10, 11 jen, imajine w ke jodi an, le 25 jen, nou fè yon konsè pou misye e New York, kote ke tout atis yo te la, nou chante tout bagay. Bèl tribute, yeah. Exactement. Èske w konprann? E jodi a se fèt misye. So, sa vle di ke, d'une manière ou d'une autre, sa vle di ke, yo, nou pa ka rete nan la solitude, tout sa, yeah, nou oblije kòmsi kontinye goumen an, nou oblije kontinye batay la. E m panse ke se sa ke fanmi misye, madanm misye, frè misye, papa misye, manman misye ap vreman pwone pou n kontinye fè legacy a, pou n kontinye fè ke kòmsi m ta di w ke, ou konprann, mizik la kontinye fè travay li, ou konprann, toujou. Men tou pa pou nou fini avèk dosye, ti rapèl n ap fè sou kesyon bagay Mika. Men gen anpil moun ki fè dè analiz konsènan plizyè albòm ki soti, e ki, m te ka di, ki frèchman sòti aprè bagay sa, ke yo twouve ke pa gen yon ti mo di sou bagay Mika, men yo pa t panse ke Vayb t ap fè menm erè a tou. Bon, m pa ka di erè. Mwen pa panse se yon erè ke l ye. Men sa k te fè chwa ke nou pa di anyen sou lanmò Mika nan albòm sa? Ban m di w, jodi an, pa bliye nou an kontak konstan avèk fanmi an. Donk, se pa ke nou pa t vle fè yon tribute avèk misye, paske at the end of the day, ou konprann, kèt, m pa kwè m monte stage jodi an pou m pa oblije monte, mansyone misye. Èske w konprann? Donk, se kankou kòmsi menm jan w ap di m wè ou se Carimi, enben jodi a, enben, yon pati de mwen se yon ekstansyon de misye tou. Èske w konprann? Paske, kèt, men, imajine w nou rive Zenith, nou oblije kanpe nan mitan konsè la pou nou kreye yon moman vreman, pou nou fè yon omaj a misye. Ou konprann? Donk, se de bagay ke kòmsi m ta di w, ki p ap janm fini. Jodi a, m pa kwè ke m ap janm ka monte yon stage, m ap fè yon gwo espektak, ke menm jan ke m oblije jwe de mizik de Carimi pou m pa fè yon virgil, pou m pase sou misye. Èske w konprann? Poukisa? Paske misye fè pati de mwen menm. Donk, nan, pou mwen, m panse ke m pa oblije tout lasent jounen ap raple moun yo de sa, de bagay konsa. Men vreman rezon ki fè ke pa rapò a albòm nan, m pa, mwen pèsonèlman, mwen pa t vote pou n te di anyen, se paske mwen konnen ke gen de pwojè ki ap vini, ou konprann, donk mwen bay pwojè sa yo pase, paske pa bliye gen anivèsè misye, gen 1 an, ou konprann, ki pral komemore, donk gen de lòt bagay ke ki ap pale ki sou le plato, donk mwen menm, m rale bak nan sans sa pou m vreman kite, paske pa bliye, se si ke y ap fè apèl a mwen menm sou de seri de aktivite, donk m panse ke nan sans sa m ap ba misye 200 pousan, 300 pousan, 500 pousan love, ou konprann, nan sans sa, donk epi n ap kontinye, men pèsonèlman m pa panse se yon erè, tout moun ka gen opinyon pèsonèl yo, men pou mwen menm, mwen panse ke, yo, nou te ka fè l, nou te ka pa fè l, m panse ke sa se plis yon kesyon dopinyon, men franchman, pou mwen, jan mwen menm mwen te wè l la, se pratikman pa rapò, gen moun ki te di poukisa m pa t fè yon mizik menm, pou m te jere l menm nan, se sans sa ki fè m te rale bak la, paske se te fè yon mizik kòmsi vreman ki gen rapò avèk misye sou albòm lan, m te di non m p ap fè sa, se pa, sa pa vibe, sa m panse se yon pwojè ki sipoze Mikaben straight, ou konprann, ki pou avanse nan sans sa, e yo men, epi pa.